Zanmi entènòt de patou, nou kontan pou nou retwouve nou la, nou Odikap. Odikap nou konnen se yon nan chanson e nan komin Kap Ayisyen, nou va pèmèt ke ou menm ou kapab eseye wè posibilite ke genyen oubyen kantite risk ke genyen o nivo de pon Odikap la, yon ansyen pon ki te konstwi depi nan peryòd esklavajis la oubyen nan peryòd kolonyal la. Pon sa li menm li te konstwi men ki sanse bouche. Sa vle di plis pase 100 tan ke pon sa li menm li la. Enben, n ap pèmèt ke ou menm ou ka eseye gade kòman sa li menm li ye, paske pon an ki sanse fin bouche. Men se yon pon ki te genyen 3 bouch. E sa n ap eseye gade a la, sa se premye bouch lan pou pèmèt ke pon an li menm li te devèse dlo a. N ap eseye gade nan ki kantite lajè ke larivyè sa li menm li ye. E rivyè sa w ap eseye gade a, li pran dlo soti Milo, li soti avèk dlo plèn di Nò, epi li soti avèk dlo tou, tout nan zòn Vodrèy, pou pase pran Mòn Wouj, tout dlo sa yo ki soti nan mòn nan, nan nivo Mon Bèlatay, enben tout yo menm yo vin devèse tonbe nan larivyè Wo Dikap sa a, pou yo menm yo kapab pote l ale nan branch lanmè a, nan branch lanmè a pou yo kapab pote l ale, pou pèmèt ke li menm li kapab al tonbe dirèkteman nan lanmè a. La, sa se dezyèm bouch lan, se dezyèm bouch lan. N ap eseye gade dezyèm bouch lan, prèske se li menm ki sanse sèvi. Se dezyèm bouch lan, n ap eseye gade la, se dezyèm bouch lan. E dezyèm bouch lan tou, li sanse, dezyèm bouch la ki sanse prèske anfas larivyè a, e rezon sa tou vin pèmèt ke dezyèm bouch lan, w ap eseye gade, li prèske li menm li sèvi. Men n ap eseye gade kantite fatra, kantite fatra ki sanse bouche espas sila a, ki pa gen okenn netwayaj ki fèt ladan l pou pèmèt ke ta kapab gen yon amelyorasyon ki te kapab pote pou pèmèt ke an atandan ke gen yon lòt pon ki menm ke fèt, men jiska nos jours ki te kapab sèvi. E nan peyi serye, menm si yo t ap konstwi yon lòt pon, men yo t ap toujou kenbe pon kolonyal sa nan yon fason ke pou li menm li te kapab desèvi de sit touristik pou pèmèt ke touris te kapab kontinye vin pase sou li pou te wè yon pon ki gen plis ke 100 tan, enben li menm li la jiska nos jours e n ap eseye gade. N ap eseye gade twazyèm bouch lan, w ap gade twazyèm bouch lan, twazyèm bouch lan ki sanse bouche total kapital, n ap eseye gade fatra. Fatra sa ke nou wè ladann lan, se moun k ap viv nan zòn nan, e fatra tout dlo a li menm li pote, enben se otan sa, e se otan de bagay ke li menm li ladann. Nou menm nou la, se devwa n ak dwa nou pou nou kapab pote tout dènye enfòmasyon yo ba ou, pou pèmèt ke ou menm ou kapab gon ide kòman sa li menm li ye, èske bagay yo, yo menm yo alimye, èske yo chanje, paske gen majorite Ayisyen ki kite peyi a swa 2 zan de sela oubyen 3, 4, 5 an, 6 an, men ki panse kote yo ye a yo wè gon amelyorasyon, yo wè bagay y ap fèt yon lòt fason, men ki ta renmen konnen ke èske peyi a li menm gon amelyorasyon, gon lòt jan, gon lòt sistèm, enben jiska nos jours n ap pèmèt ke imaj yo menm kapab eseye moutre w kòman sa li menm li ye. Se pa mwen menm ki mete fatra ladann, men se pa mwen menm tou ki vle moutre w fatra, men m jis moutre w kòman reyalite a li menm li ye, kòman sa li menm li ye. E nou rive nan espas kote li menm kraze a. Lè w ap eseye gade espas sa ki sanse kraze nan pon an. E n ap imajine nou nan peryòd sezon siklonik. Peryòd sezon siklonik lan li kòmanse apati yè ki se premye jwen 2026 lan. Imajine w ke lapli an li menm li ta di l ap fè 3 jou, 4 jou, 5 jou tonbe. E dlo sa li menm li ka moute. E lè l moute, lè l rive nan espas sa kounye a la, li pral sòti deyò. E lè l sòti deyò, kounye a se menm dlo sa ki pral inonde tout moun ki ap viv nan anviwònman an, tout moun k ap viv nan zòn sa pral tonbe anba inondasyon sila a, paske pon an li menm li kraze, pa gen okenn amelyorasyon ki fèt ladan l, pa gen okenn chanjman ki fèt ladan l, pa gen yon pase men ki fèt ladan l, paske brèch sa a ki sanse ouvè nan pon an, li menm li deja mete lavi dè milye moun an danje, zanmi entènot ki ap swiv nou de patou e k ap eseye swiv reyalite avèk nou. Se toujou la pou n pèmèt ke ou menm ou kapab gen. tout detay yo. Pa bliye ke grenn fason ou kapab toujou sipòte travay la, se chak fwa ke ou menm ou abòne, chak fwa ke ou menm ou pataje l, chak fwa ke ou jwenn plis moun e ki fè travay sa a li menm li sanse rive lwen an, ebyen se gras avèk nou menm jounen jodi an ki pèmèt ke jiska prezant minit nou toujou kenbe, n ap reziste, n ap avanse pou nou pèmèt sa. E jan w ap swiv li avèk nou an, sa vle di la se twazyèm jiska katriyèm, sa se katriyèm bouch lan ki te sèvi, e sa se yon katriyèm bouch ke li menm te sèvi men ki sanse kraze e lage atè, e de bra balanse, n ap swiv li avèk nou. E malgre pon an li menm li kraze, toujou gen sa yo rele sikilasyon ki ap fèt sou li, paske pa gen yon lòt wout ke pou pase lè w soti sou wout nasyonal la, ke pou menm ou kapab antre nan zòn, m te kapab di ki pou mennen w Lori, e pou ki mennen w anndan Odikap, pa gen yon lòt kote ke ou kapab pase paske poko gen yon lòt pon ki fèt. Ann atandan, se toujou menm pon sa, w ap remake w ke jiska no jou genyen sa ki wè sikilasyon ki ap fèt sou li. N ap remake ke gen yon gwo machin ki ap pase nan moman sa ke nou menm n ap pèmèt ou menm ou kapab wè imaj la. Enben, sikilasyon an li menm li toujou ap fèt sou pon sila, malgre li nan move eta, malgre li menm li sanse fin kraze, enben n ap pèmèt ke wi, sikilasyon an li menm li toujou still ap kontinye sou li, malgre nan eta movèz eta, malgre nan move eta ke li menm li twouve l, sikilasyon an li menm li toujou kontinye ap fèt sou pon Odikap la, zanmi entènot. Mesye, bonjou, bonswa e byenvni sou platfòm sa a. La, nou sou pon Odikap. E sonje ke nou te montre yon espas ki te efondre sou pon an. E nou la, kounye a pou nou kapab fè nou viv li an videyo. Se te an foto ke nou te wè l. Donk kounye a la, se pral an videyo. E yon pon kolonyal ki fè listwa. Anpil tan depi ke l la. E byen ke kapab toujou gen lòt pwojè pou ta fè yon lòt pon, men se pa yon pon ou ta dwe kite efondre nan nivo ke l efondre la a. Se yon pon e nou jije, menm lè yo ta va fè yon lòt pon, men pon sa a ta dwe.